Bonjour, bonsoir, kòman nou ye? Ankò yon fwa, se yon plezi pou nou rankontre avè w, pou nou prezante w yon nouvèl plant, yon plant ke nou menm nou pe itilize, men pa kont, se yon plant ki trè, trè, trè efikas, avèk tout konpoze ke li genyen yo. Avan tou, n ap di w mèsi a ou menm ki toujou rete konekte avè nou, ou menm k ap fèk gade tou, n ap di w pa bliye abòne, like e sitou aktive klòch notifikasyon pou kapab jwenn nouvo videyo nou yo. Mèsi. Non fanmiy plant sa se Lamiaceae. Jan li se Mentha. Men nou konnen li le pli souvan sur le non mant. Nan jan sa a gen plizyè varyete, gen plizyè espès, donk majorite nan yo, yo itilize yo kòm etan plant awomatik, plant ònemantal ou ankò yon plant medisinal. Li se youn nan plant medisinal ki pi selèb nan mond lan. Li repite pou prevni e trete anpil maladi. Li kapab atenn yon otè de 80 santimèt. Yo itilize l le pli souvan an fitoterapi, nan preparasyon lakay ou, ou kapab itilize l kòm enfizyon e yon ti te ki trè bon. Men li pa rekòmande pou bay yon timoun mwens ke 12 an li, ni ak fanm ansent, ni ak moun k ap fè alètman. Ou kapab itilize l si e sèlman si se yon preskripsyon medikal, lè sa l ap gen yon dòz ki nòmal. E konsomasyon mant lan ak yon wot dòz kapab pwovoke de risk ipètansyon, sètadi li ka menm prezante lanmò si toutfwa li atake bulb rachidyen an. Men se yon plant ki trè efikas pou lite kont tous, rim, doulè nan kò, tèt fè mal ou ankò kèlke manjezon tèlke egzema, eksetera. Se pa pou san rezon nou menm nou chwazi pote kèlke byenfè pou ou sou plant sa a. Mant lan trè rich an fè, an vitamin C, gras ak konsantrasyon sa yo, sa vin fè ke li gen yon vèti dijestiv, donk konsomasyon li an trè bon pou la dijestyon. E sou si menm efikasite sa ke li genyen an nan dijestyon an, li rann li limite totalman sa nou rele movèz alèn nan. Li chaje ladan l anpil pwopriyete antidoulè, demanjezon tankou piqûre ensèk, etc. Nan sa nou rele doulè miskilè yo, ou kapab itilize l kòm etan premye swen, e sesi gen anpil espesyalis ki mete plant sa an evidans contre mal de tête. Donk pou w pwofite de tout byenfè plant sa, ou kapab itilize l kòm etan enfizyon, donk fèy frèch mant lan, nan anviwon 150 mililit dlo, dlo ki bouyi, se youn nan mwayen ki pi efikas. Donk, tizàn mant sa a li preferab pou w konsome l inè de tan avan ke ou manje, ou di mwens aprè ke ou fin manje. Lè ke ou gen yon rim ki anpeche w respire byen, mant lan li kapab jwe yon wòl de dekonjesyonan, jisteman pou ou kapab retwouve respirasyon w nòmalman. Li trè rich an antioksidan. Li kapab prevni sèten kansè byen ke se pa yon bagay ki syantifik, men li pèmèt fwa a elimine lè toksin, se menm jan tou avèk yon sitwon, li menm li gen kapasite tou pou li soulaje balounman gras avèk lwil esansyèl ke li genyen. Se yon plant ki gen de nonbrez pwopriyete, alò yo itilize l le pli souvan pou fèy li, men tout kò plant sa kapab itilize. Mwen di ou mèsi a ou menm ki te rete konekte ansanm avè nou, ki t ap swiv videyo sa. Mwen espere ke n ap jwenn ankò pou yon pwochèn fwa, e sesi, pa bliye abòne, like, e sitou kite yon kòmantè. Mèsi bokou.